Stardens Production l ye. Baby. Bagay. Men mouri san Jezi se yon lòt bagay. Ou pral mouri etènèlman. M ta swete ou chanje lavi w avan kamyon ale kite w. Make sa m di w la, sonje l. Make l, sonje l. Make l, sonje l. Al medite sou Sòm 135. Sasou! Sasou kisa? Ba pou m pa touye w si bòk sou kont ou. Ebyen l t ap byen bon. Imajine w Sasou. Baz lan t ap mwens 2. T ap mwens 2. 2 egare. Sasou, e pa jodi a m renmen w non Sasou. Nou antre tande. Tout moun al nan misyon la. E mwen chèf la kite la. Kenpòt moun ki parèt la. Ba l tèt. M pa sipoze twò al devan non, e la m ye bò bra a. Pou m veye devan, pou m veye dèyè. Epi pou nèg yo vin a bra sa yo la. Apre seremoni sa la, m pral danble. Kenpòt moun ki ta parèt anfas mwen la, pou te fè chèf la di e dyab la k ap ban m mouchwa. A mouchwa sa la, se sèl chèf. Bon, ki radòt nèg sa yo ap fè nan baz la la? Sa vle di, chèf la avèk nèg sa yo pa wè se mwen ki ka touye Quincy? Se mwen pou yo voye al dèyè Quincy? Se ou wè lè m di w, wè, yo pa bay moun respè nan baz la. E sa k pou rive yo wi. E vye sibòg. M pa fè sa m gen pou m fè a ak misye, mwen vle pa sèvi dyab la ankò. Pase pou konnen m konnen fanmi sa, pou bitasyon sa, pou fòs li gen la. Bon, ou konn Kitikata se pou misye l te ye, se li k t ap sèvi avè l, m ap lage l nan bouda l. M ap fout l yon kout batri pi rèd. M kite sa pou li. Sasou, e pa jodi a m renmen w non Sasou. Sa ou fè bouch ou di m la? Ou renmen Sasou? Wè mo sa, retire l nan bouch ou. Èske m renmen w Sasou? M pa ka kenbe w nan kòlèt ou. Ou serye Sasou? Retire men w nan kòlèt mwen. Ou vle m pete tèt ou? Retire men w nan kòlèt mwen. Yo di w retire men w nan kòlèt mwen. Ou wè se pa t pou lanmou m te gen pou ou? Lage m. Ou wè se pa pou lanmou m gen pou ou? Lanmou kisa? Ey, talè. M te di w m bezwen. Sa k pase nou la? Sa k pase nou la? Sa k pase nou la? Ki zen sa? M wè nou youn kenbe lòt nan kòlèt. Sa k pase? E pa anyen n genyen, papa. E pa anyen n genyen, frè m. E pa anyen n genyen. Sasou, sa k pase? Sa w gen avèk. Ou pa fè m pè. Yo. Danison, sa w gen ansanm avèk. Imajine w de ti krebete sa yo, w ale, yo di w yo ka fè misyon, ou pran yo w al nan baz avè yo, bagay yo te ka mouri la. Yo te ka mouri nan baz la. Pa bravo dèyè menn. E mwen menm avèk Sasou ki bwa menn. Se yo menm ansanm avèk Sasou ki bwa. Wa mwen ak Sasou e bwa, e bwa, e bwa nou pral chache menn. Yo voye nou nan yon misyon m wè nou youn kenbe lòt la, sa k pase? Bòs la voye w, w ap swiv moun. Bòs la veye, bòs la voye m m ap swiv moun. Sa pa regade w non frè. Sasou zòga misye. Ann ale. Mesye fò nou veye nou nan baz la. E mwen Sasou di ann ale a, e pa ou frè m. Mesye fò nou veye nou nan baz la. Hey, kanpe la! Salut guys, sa kap fèt, kijan nou ye? M espere n anfòm avèk Jezi ki nan syèl la. Mezanmi, Quincy fè fas kare avèk LB pou yon lòt fwa ankò. Kote li rale zòn li, LB pou respè LB gen pou Quincy, li gentan konn kisa Quincy ye deja. Li gentan desann zam li, men Quincy pa desann pa l la, Quincy rete a zam li anlè. Dandi. Ki entansyon Quincy la? Èske Quincy pral pete sou LB? Nou poko konnen. Antouka, n ap swiv. Nou konnen Quincy li menm misyon l, sa vle di se bezwen antre pou l sezi baz ti bout chèf la. E nou konnen ti bout chèf la piti, bagay la pa osi fasil pou Quincy. Osinon, èske Quincy ta vle fè alye avèk LB la pou yo anvayi ti bout chèf? Nou poko konnen. E LB a konnen sa ti bout chèf peze deja, li pap janm pot tèt li ale konsa. Lòt fwa sa k te manke rive LB, machin te manke pase sou LB. Antouka fanatik yo, n ap swiv, bay opinyon pa w antre de jwè sa yo, kisa w ta vle k ta pou pase, kiyès ou ta vle k ta pou viktim antre de jwè sa yo. Mwen menm, m poko vle LB viktim kounya, m poko vle LB viktim kounya. M ta renmen se Quincy ki ta pou al nan misyon, sa l bezwen fè ti bout chèf la, epi pou ti bout chèf koresponn avè l. Kòm seremoni gen pou fèt, aprè seremoni nou pral konnen kisa k pral tonbe, kòman bagay la pral ye. Bagay la p ap dous menm nan pou Quincy. Paske Quincy se doub pèsòn li ye, li gen yon òm an espri ki ladan l, ki anfas li, de lòm anfas li fanm. Sa vle di, bagay la pa piti menm. Mezanmi, ann antre de lòt koze de Jera avèk Jouma Lonje. Epi de nèg sa yo ki se de frè, nou konnen trè byen ke Jouma Lonje pran chemen levanjil pou li, li kite Kitikata. Enben Jera menm kontinye avèk chemen li, enben se la tou vin gon divizyon ki antre lè de yo, youn kont lòt. Enben se konsa yo ap batay, yo tout, chak moun kwè nan wout pa w la. Antouka guys, bagay lo magonnen, n ap swiv pou nou wè kòman bagay moun sa yo prale. Wi, Dia avèk 500 grenn bal se de moun ki gen misyon pa yo ap jere atento yo menm, men daprè sa 500 di. Antouka, kè m fè m mal pou 500, 500 ta sanble ap fè move wout paske li di l ap bay tout detay de baz Elbe. E si Elbe ta konnen se pou ale vini l ap fè, l ap retire souf 500 grenn bal. E poukisa 500 grenn bal? Ay di bagay ki pase nan baz la, kòman yo pral di Adoken vin frajil la. Li pa t sipoze di l, paske sa se lo bagay lang long. Fanatik yo mezanmi, nèg sa, tout nèg yo genlè damou Sasou, depi yo voye Sasou, yo anvi met men sou Sasou, yo anvi djougonnen Sasou, yo anvi flanbe Sasou nan laforè a mezanmi, nan leforè, bagay la magonnen mezanmi. Antouka, n ap swiv Sasou, men genlè tout nèg renmen Sasou, siwo myèl papa, ou tèlman bèl konsa Sasou. Antouka, fanatik yo bay kòmantè pa nou. Sa nou panse? Kiyès nou panse k ap vin mari, k ap vin nèg Sasou nan baz la, daprè nou menm? Sasou se de bòs yo li ye, se nan plas bòs yo Sasou bezwen, li bezwen madanm chèf. Sasou pa nan bouda sòlda k ap travay menm jan ansanm avè l, sinon madanm chèf pou grad li kapab wo. Antouka, n ap swiv pou nou wè kòman sa prale mezanmi. Bay kòmantè pa w mezanmi, de koze a mezanmi, antre de frè sa yo ki se Jouma Lonje avèk Jera, epi w ap bay yon kòmantè de Sasou avèk lòt jenòm sa, epi w ap bay yon kòmantè de Quincy avèk Elbe mezanmi. Kiyès nou ta vle ki ta pou viktim? Antouka guys, on love, mwen renmen nou anpil. Pataje l, pa bliye. Nou manke pataje epizòd yo, se sa k fè nou pa jwenn yo pi rapid. Pataje epizòd yo san gad dèyè. Sasou. Sasou kisa? Ba pou m pa touye si bòk sou kont ou. Ebyen l t ap byen bon. Imajine w Sasou. Baz lan t ap mwens 2. T ap mwens 2 egare. Sasou, e pa jodi a mwen menm non Sasou. Mwen rantre tande. Tout moun al nan misyon la. E mwen chèf la kite la. Kenpòt moun ki parèt la. Ba l tèt. M pa sipoze tou al devan non, e la m ye bò bra pou m veye devan, pou m veye dèyè. Epi pou nèg yo vin a bra sa yo la. Apre seremoni sa la, m pral danble. Kenpòt moun ki ta parèt anfas mwen la, pou te fè chèf la di e dyab la k ap ban m mouchwa. A mouchwa sa la, se sèl chèf. Bon, ki radòt nèg sa yo ap fè nan baz la la? Sa vle di, chèf la avèk nèg sa yo pa wè se mwen ki ka touye Quincy? Se mwen pou yo voye al dèyè Quincy? Se ou wè lè m di w, wè, yo pa bay moun respè nan baz la. E sa k pou rive yo wi. E vye sibòg. M pa fè sa m gen pou m fè a ak misye, mwen vle pa sèvi dyab la ankò. Pase pou konnen m konnen fanmi sa, pou bitasyon sa, pou fòs li gen la. Bon, ou konn Kitikata, se pou misye l te ye, se li k t ap sèvi avè l, m ap lage l nan bouda l. M ap fout l yon kout batri pi rèd! M kite sa pou li. Sasou. Pa jodi a m renmen w non Sasou. Sa ou fè bouch ou di m la? Ou renmen Sasou? Wè mo sa, retire l nan bouch ou. Èske m renmen w Sasou? Poukisa? M pa ka kenbe w nan kòlèt ou. Ou serye Sasou? Retire men w nan kòlèt mwen. Ou vle m pete tèt ou? Retire men w nan kòlèt mwen. Yo di w retire men w nan kòlèt mwen. Ou wè se pa t pou lanmou m te gen pou ou? Lage m. Ou wè se pa pou lanmou m gen pou ou? Lanmou kisa? Ey, talè. M te di w m bezwen. Sa k pase nou la? Sa k pase nou la? Sa k pase nou la? Ki zen sa? M wè nou youn kenbe lòt nan kòlèt. Sa k pase? E pa anyen n genyen, papa. E pa anyen n genyen, frè. E pa anyen n genyen. Sasou sa k pase? Sa w gen avèk. Ou pa fè m pè. Yo. Danison, sa w gen ansanm avèk. Imajine w de ti krebete sa yo, w ale, yo di w yo ka fè misyon, ou pran yo w al nan yon baz avè yo, bagay yo te ka mouri la. Yo te ka mouri nan baz la. Sa bravo dèyè menn. E mwen menm avèk Sasou ki bwa menn. Se yo menm ansanm avèk Sasou ki bwa. Wa mwen Sasou e bwa nou pral chache menn. Yo voye nou nan yon misyon m wè nou youn kenbe lòt la. Sa k pase? Bòs la voye w, w ap swiv moun. Bòs la veye, bòs la voye m ap swiv moun. Sa pa regade w non frè. Sasou zòga misye. Ann ale. Mesye fò nou veye nou nan baz la. E mwen Sasou di ann ale a, e pa ou frè m. Mesye fò nou veye nou nan baz la.